Madanm mesye a, ki laj li genyen, kòman l rele? 35 an li genyen. E ou menm ki laj ou? 35 an. Konbyen pitit ou gen avè l? Mwen pa gen pitit avè l, m apèn gen 3 mwa marye avè l, m pa ka dòmi tout lannwit, tout 3 mwa a mwen fè l mwen pa dòmi. Mwen pa dòmi epi l ap egzèse fòs mistik sou mwen anndan, men m te pran li tankou sèvant de Dye, se li ki vin kontakte m. Èske yè swa ou te nan lamès la ki fè? Non, angiz menm, yè swa, pastè al ban m, moun yo te al ban m sèvis nan kay la. Di nou, èske tèt madanm nan fè yon bo oubyen dèyè l fè yon bo? Li pa fè bo, li tankou yon bo. E ki kote yo arete w la menm? Chadè. Kiyès ki arete w? Èd kazèk la. Non, se te yon tonton m ki, e pa moun ki arete m. Kòmsi m fin fè aksyon an epi mwen kanpe, yon tonton m vini, tonton m nan mare m. Se lakay ou kote w avèk a madanm nan menm? Wi, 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 wi. Ou menm avèk konbyen moun ki t ap viv nan kay la avèk li? Mwen menm avè l a yon ti pitit. M gon frè m. M pa konn mèt, m pa konn papa ti pitit lan. Li menm li toujou di m, li toujou di m. Se la pou ta pou koupe tèt la? Wi. Kounye a la kote ti pitit sa? Ti pitit lan, li te nan katye a nan men moun yo. Men ti pitit la te la lè w t ap koupe tèt la? Non, li te al lekòl. E ki kote w koupe tèt li? Nan raje oubyen anndan kay la? Nan kay la, wi. Anndan kay la menm? Konbyen kout manchèt ou ba li? M pa, 2 ou 3. Kote paran fi a ye? Paran fi a se moun manman l pa t vle pou l te avè m. Men kounye a paran l se moun kòman kote a rele Dedjin. E ou menm moun ki kote w te? Chadè. Ki kote w te rankontre a fi a? Pandan m ap fè taksi, kounye a yon jou kwazad ki t ap fèt kot Valo a, Valo t ap fè kwazad la nan zòn Janton 2. Pandan Valo t ap fè kwazad la epi m ap fè taksi, men lè jou dimanch depi m vin sot legliz, mwen pa konn vin fè taksi. Se yon jou. E ki laj ou? 35 an. Ou pa gen pitit? Non, non. Premye moun mwen rankontre nan vi m. E konbyen mwa ou gen depi ou marye avè l? 3 mwa. Vwala ke medam e mesye, jan ke nou sot tande la, mesye sa li menm ki t ap eksplike kòman li menm li te arive koupe tèt madanm li. Pwòp madanm li l ap viv ansanm avè l, yo gen 3 mwa maryaj. Yo chak moun yo, yo genyen 35 an, 35 an. Mesye a gen 35 an, madanm gen 35 an. Men mesye a li arive koupe tèt madanm li, se paske li di madanm li ap pede fè maji nan kay la, li menm li pa santi l alèz. Pandan 3 mwa maryaj sa yo ke yo genyen an, misye pa pase yon bon moman nan kay sa, se yon pakèt difikilte. Medam, lè n ap viv ansanm avèk mari nou, fòk nou konnen kòman pou nou jere sitiyasyon an, kòman nou dwe jere fwaye nou. Paske si nou marye ke nou legliz, maji pa ka ap fèt an kachèt nan kay la, ni bò kote mesye, ni bò kote madanm. Se jenou nou pou nou pran pou nou lapriyè e pou Bondye li menm pou l kapab epanye nou nan sikonstans ke nou menm nou ta twouve nou. Ebyen, nou genyen plizyè lòt pwen ke pou nou pou touche ansanm avè w, medam e mesye. Anpil moun konnen kote ke gon gwo, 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 gwo bout tonton nou mesaj ki te lanse sou tout rezo sosyo atravè de Izo, ki te fè konnen kèlkeswa atis li envite vin jwe nan fèt li, ke yo pa vini, nenpòt kote y ap jwe, li menm li pral pran yo an pèsòn pou l kapab fè yo bwè dlo bouch yo, pou l kapab ba yo retrèt ansanm avèk lavi. Ebyen, nèg yo pa t refize, te genyen Fantom avèk plizyè lòt atis ankò ki pa t refize demand lan, yo te deside pote kolaborasyon yo ansanm avèk Izo, yo te deside pou yo al jwe, pou y al bay plezi nan Vilaj de Dye. Men malerezman, lapolis pa t lèse nèg yo rive pèfòme nan pwogram sa. Te gen an pakèt dega, anpil kouri. Ebyen, nou pral viv ankò, medam e mesye, nan ti bout videyo sa, kòman sa li menm li te pase pou mesye atis sa yo. Genyen ki pran bal nan tèt, ki mouri, k al bay dènye souf yo sou kabann lopital. Genyen ki pase anlè, nou gen Vag Lavi ki fè w konnen li menm li pase sou do kay tankou lougawou. Ebyen, ann swiv ansanm, medam e mesye, ti bout videyo sa. Baw. Se pa Remix an swa, ok, e pa Bernardo ki pran bal, donk tout zanmi, tout fanmi, tout moun nèt ki gentan rele m maten an la, e tout medya yo nèt, donk mwen lakay mwen, e mwen anfòm gras a Dye. Donk mèsi pou apèl yo, mèsi pou mesaj yo, m konnen gen moun vwa pa sifi, tèks la pa sifi, yo anvi wè mwen, yo anvi gade mwen, ou konprann, gen ki anvi touche men m. Donk mwen anfòm, mwen pa gen anyen, e mwen leve la, e mwen tande nouvèl la tou, tankou tout moun. Donk se pa Bimix, se pa Bernardo, Mèsi anpil pou tout apèl yo, tout mesaj yo, anpil lanmou pou nou. Mwen anfòm, n ap. Yon lòt bò, genyen atis Daniel Darius, tout moun konnen sou non atis Fantom. Aban, li se youn nan viktim operasyon sila. Nan yon entèvyou li bay ak Machann Zen Ayiti, kèlke zè aprè reyalite sila, eksplike se depi nan zòn ri Nikola, lapolis kòmanse wouze baton sou anpil atis ki lakòz li menm tou li pat epanye kote daprè rapè a li leve ak anpil doulè sitou nan do l ak zèpòl li. Atis la ki malgre doulè yo di l pa pral lopital paske sa k enpòtan an pou li se machin li lapolis lakòz kraze zòn Louis Joseph Janvier. Li bay leta 24 èdtan pou l resevwa machin lan san fè yon pa kita yon pa nago. Anpil bagay di nan videyo sila, n ap envite w koute l pou plis detay. E Machann Zen Ayiti respè. Bon, pa di m viktim menn. Pa di atis Fantom. Tuer Fantom. Di nou non, kòman sa te pase? Sa k pase menn? Ni leta, ni bandi, ni lapolis, se lapolis ki kraze machin li ap remèt mwen l. Li di m ap tann. Mwen ki chita m jare li m ap tann. Konbyen bandi yo vin bandi mwen menm m ka bandi m ka mouri demen tou wi. M ka mouri aswè a. Mwen m ap tann machin mwen. Men pandan operasyon èske w pa frape? Ya m frape mwen li pa deranje m non. M abitye pran pi gwo chòk ke sa wi frè. M pa pè. M gen fòs, m pa pè. Ou konn kilè m t ap pè? Si m ta fè yon bagay ilegal. M pa pè. Èske w pa t gen lòt kamarad ki te akonpanye w? Si wi, kòman yo ye? Avè m monchè, kouzen m ki t avè m, misye an fòbòt pye l deranje. So, machin nan anba, m wè yo kadriye l, kò jan yo di l la. M pa gen fòk kounye la. Sèl sa m konnen la machin se Ayiti, machin mwen m ap tann. De tout fason m ap tann li. Men kounye a, m di w ke w ap tann machin ou, kòman w pral fè jwenn li kote w chita la? Ah, m pa gen fòk non patnè. Lapolis la ban mwen l e yo ki kraze l, e yo tire sou mwen. Leta ban mwen l. Si e te nèg vilaj ki te tire sou mwen, m ta di vilaj la ban mwen l. Nèg vilaj yo, yo di yo bandi, bon te yo, men moun ki fè moun bandi. Si m bandi demen la, e nèg yo ka fè m bandi. Men èske w te gentan fin jwe nan moman lapolis te vin parèt la? Antre m pral antre. Depi la nèg yo kòmanse vin bat moun monchè. Pou nou pa al anba a. E depi la wi. Sa vle di ke ou pa gentan pèfòme yè? Non, m pa ke pa pèfòme. M ka pèfòme nenpòt lè. Demen y ap fè pèfòmans m ap pral jwe. Y ap tiye m toujou. Men ann di kounya la, nou kapab di orè pwogram nan gentan fini. Donk, ou sanse. Pwogram demen yo envite m m pral jwe pi rèd. Paske lè Arly ta pral jwe nan geto yo pa t di Arly anyen. Yo pa t voye chèf vin bat Arly. Se nèg konpa ki ta pral jwe pa t ap voye chèf vin bat yo. Martelly te pral jwe pou swat vin bò lakay mwen yo ta pral bay sekirite pou Martelly al jwe. Jovenel ta pral anba yo ta bay sekirite yo pa ta pral vin bat moun. Men yo vide bal sou mwen ok m la. Machin mwen m ap tann. On sèl tòk m gen la kounye a, machin mwen m ap tann. Paske e pa t Jovenel ki te fè m kado l, e pa t Martelly, e pa t koko manman ankenn nèg ki te ban mwen l. E kòb mwen te achte l. Y ap ban m machin mwen. Èske pa gen lòt atis ki te anndan ki viktim? Gen yon atis ki pran yon bal nan tèt bon m pa ko konn si misye mouri ou pa. Lè yo vin la yo bat kolonèl, yo bat mèt yo bat tout moun la nèt. Lè yo chire mayo, byen. Byen la. Boy avèk swat. Swat e pa travay swat sa ye. Swat pral dèyè 509. Paske lapolis la plen vòlè, plen koriptè. Pou sa pral dèyè yo? Pou sa mwen yo vin anmède. Mwen map pale la baz. M pa kè de sa moun entèl pral panse de mwen. Bon, e sa m pral ye kounya? Men kounya, nou konnen gen dè enfòmasyon ki te vle fè kwè ke, anfèt, ou ta dwe yon evantyèl kandida a la depitasyon. Èske sa chanje pa rapò a sa k rive a la? Ou ta pri m. E zam yo te met nan tèt mwen pou m te di m pral depite, depite pi rèd. Men kounya, an di ke se pouvwa sa ki pral òganize eleksyon, èske ou prè pou ale ladan l? M pa pral sou pouvwa sa non. Pouvwa sa e zanmi m. But m pral sou renmen Ayiti. Pouvwa sa e zanmi m. Dezòmè pou zanmi m. But ni pouvwa, ni lapolis. Bon mwen tire nèg vilaj e pa nèg yo tire sou mwen. Y ap remèt mwen machin mwen. E sèl sa m konnen. Machin mwen m ap tann la. Ou wè m chita la machin mwen m ap tann. Ou wè m dwe al lopital. M pa pral lopital gran nèg tou pou ban m piki pou yo tire m. M nan geto a. Lè taraz ap fèt yo pa envite m. M pa plenyen. But nou kategorize kote pou m jwe. Geto. M ap jwe geto nèt. Pou kounye a nou pa ka enpeche m jwe nan geto. Eben, m ap manje kaka nan bouda nèg. M pa konn flanbe bouda nèg non, menm jan lòt atis non baz. Men kounye a, èske Fantom pa leve avèk doulè pou maten la? Lè m gen doulè, bon, m pa kè, m pa pral lopital gran nèg. Ki kote nan kò w k ap fè mal la? Do m, epòl mwen debwate, m pa di fòk. M ap tann. Machin mwen, m ap tann la. M mèt mouri apre, machin nan m ap tann. Men èske w pa pè ke pou ka a li vin pi agrave lè w chwazi pa al lopital? Ka a te agrave deja, m te malad deja. M pa kè. M ap mouri kanmenm lè pou m mouri, lè Bondye vle. Sa ki plis enterese w la se machin nan? Machin nan, paske e pa t kado yo te fè m kado l. Pale nou anpe non de machin nan, ki mak li ye? On Nissan Rogue. But y ap peye bèf pou kabrit. Sa sa vle di? M pa konnen sa y ap ban mwen, but machin mwen m ap tann. Alò, èske gon delè ke w bay pou yo ta remèt ou machin nan? 24 èdtan. Èske l gentan kote l ye deja? Depi talè, depi lè m di l la l kote l ye. E si se yon ka, donk yo pa ka ba w machin nan? M pa konn sa k ap genyen non. Alò ke nou bloke peyi a menm jan tout. Tout moun ka bloke peyi a, m ap boule kawotchou, m bloke peyi, zòn sa nèt. Sa vle di ou pral rann zòn Rue Nicolas enpratikab? Envivab. Donk di nou non, kòman w konprann donk konpòtman lapolis yè lè l chwazi vin. E mwen te tiye swat yo a. E polisye pa yo tiye yo, al dèyè yo. M pa anmède moun menm. Ou wè m ban m baw defo m ye. Mwen renmen fè betiz, m fè studio m anndan lakay mwen. Mwen renmen bwè kleren, m fè bar mwen anndan lakay mwen. M pa anmède moun. M sòti lè m pral jwe sèlman. M pa al nan pwogram moun pou m pa anmède moun. M pa al ankenn kote pou m anmède moun. Sof ke machin mwen m ap tann la. Men lè w di pa egzanp ou pa konprann donk konpòteman swat, èske sa vle di ke gon men ki kache dèyè aksyon sa ki pase yè swa a? Ke de bandi, ke de lapolis, ke de leta, m pa gen fòk de ankenn moun. M gen fòk de Fantom. Paske mwen menm pa gon moun ki fè m kado. Non, alò ou doute de konpòteman swat, èske sa vle di ke pou ou menm gen yon men ki kache dèyè sa? M pa konn ki men li, nenpòt men an, y ap remèt mwen machin nan, e sèl sa m di w la ou pa konprann. M pa gen fòk de men ki kache dèyè l. Machin pa m nan m ap tann, paske e pa t kado yo te fè m kado l. Donk, jisteman, nou ta dwe konkli avèk entèvyou la, men jis avan menm ke nou konkli, ann di ke ou toujou gen doulè, kòman ou te fè rive lakay ou? E Fantom mwen ye menm. Bon, m pa lage m la non. E Leyogàn m sòti tou menm. Non, m pa lage m la pou bèl twèl non frè. Manman m di m lavi est un horizon. Bon, m toujou gen rezon mwen menm. Mezanmi m pa ka moun. Poukisa se ou ki chwazi bay tèt ou rezon? M pa chwazi bay tèt mwen rezon, m t ap revandike a nèg monchè. Bon e chita m chita m ap tann pou remèt mwen afè m. E Bondye konnen lè m gen rezon. Si m pa t gen rezon m t ap mouri kote m sòti a yè. Alò, fas ak reyalite sa, èske w gon mesaj ke ou ta vle voye bay lapolis? Sa k lapolis la? Bon, pnh, ou konn sa pnh vle di. M pa gen fòk de pnh. M pa gen fòk de ankenn nèg. E yo k vin bat mwen la. Yo vin bat mwen la epi yo tire sou machin mwen. M pa gen fòk de anyen. Machin mwen m ap tann. Kounye a, ann di ke donk 24 èdtan la li ta pase ou pa jwenn machin nan, èske Fantom ap toujou gon moral ki obo fiks kòmkwa pou l toujou donk vakye nan aktivite l jan sa ta dwe ye? Depi jodi a la se rele m al jwe, m pral jwe, m pa kyè de doulè. Sof ke machin mwen m ap tann. M pa gen pou m di w sa m pral fè. Donk, èske gon mesaj ke w ta vle voye bay, m ta ka di chak moun ki chwazi donk konpòte w antanke fan ou, men egalman bandi yo? Ban m di w yon senp pawòl. M pa vle w di bandi. Kiyès ki fè yo bandi? Alò, antre gimè bandi. Non, yo pa bandi. Ki sivil ame yo. Si m bandi demen, sa k fè m bandi? Alò, m pa pale de rezon ki fè yo bandi, men m pale de aksyon ki kalifye yo bandi. Moun la pa fè sa aksyon. Kiyès ki ba yo zam? Kote yo jwenn kòb pou yo achte zam? Kiyès ki ba yo bal? Kote yo jwenn kòb pou yo achte bal? E si m chwazi pandan m t ap fè atis la, nan atis la yo bloke m? M pa jwe Taraz, m pa jwe Petyonvil. M just ret lakay mwen. Nou kategorize m nan geto. Lè m pa jwe geto nou vle tiye m. E si m bandi demen mwen menm? Sa fè m bandi? Kounye a kisa w rele bandi ou menm? Bandi? Pa gen bandi vre monchè. Nèg bon, pi gwo bandi yo e lapolis avèk nèg k ap dirije yo menm. Non, ki jan w konprann bandi? Tande, ou di ke. Sa pral depan de jan w konprann li an ou menm. Sa pral depan de jan w konprann li an. Sa pral depan de jan w konprann li an. Lè Arly larivyè t al jwe la, poukisa lapolis pa t al anmède l? Pou ay mwen yo anmède. E se mwen k atis Ayiti? Donk, èske kounye a, ou ta konseye kèlkelanswa donk gwoup dendividi k ap viv nan geto yo, pou yo pa pran, donk m ta ka di, anba konpòteman lapolis, kòmkwa pou yo pa ka enjoy yo jan sa ta dwe ye? M pa gen fòk. Mwen menm depi m ap viv, enpòt, m pa gen fòk de ankenn moun. Wè, apre yè swa, m pa gen fòk de ankenn moun. M gen fòk de Fantom, madanm mwen, pitit mwen, fanmi m. M pa gen fòk de ankenn moun. Epi pyès moun pa tcheke Fantom ankò. Lè w di pyès moun pa tcheke, sa vle di kisa? Moun vle ede m ap ede, m pa nan ede moun ankò. Non, èske kounye a sa a se pa yon deklarasyon emosyonèl? Emosyonèl, m pa emosyonèl non menn. Machin mwen an emosyonèl ki fè lapolis te tire sou li. Emosyon, lè lapolis vin al chire m ap li bat mwen emosyon. Emosyon l te ye. Kounye a w ap fè bagay jounalis ou fè pa fè masisi non papa pale serye wi. Pale serye. Donk, kounye. Kounye a, ann di ke gen anpil moun ki pral, anfèt, siprann pa atitid sa a ke ou afiche la. Atitid la, yo pouse m. Jisteman, ou pral gen pou reyaji, gen anpil moun ki pral di kòm ou evantyèl kandida a la depitasyon, ou ta dwe kòm yon egzanp, lè w di w pa pede, yo ka pè la. Ok. Kòm egzanp, Martelly pa t prezidan, sa l te ye? Egzanp pou kisa? E l ap prezidan ankò. Egzanp li te ye? Ayiti se pa dwat ak dwat. Èske w konprann sa m di w la? Pa dwat ak dwat. Dwat mwen, m pa pè. M gen Nicolas la bò la menm. Yo ka vin vide bal sou mwen, m pa kè. Men m poko ap mouri. Paske m pa manyen sa k pa pou mwen, m pa fè sa k pa pou mwen. E mikwo pou m kenbe mikwo m. Depite, e sa pèmèt la tou. M pa gen fòk m pa depite tou. Men m gen kòb pou m manje. Sof ke lè m pa depite a, moun ki nan grangou yo pa vin mande Fantom ankò. Yon mesaj pou fan ou yo? M pa bezwen fan. E anfèt, gwoup de, m ta ka di, moun ki konn ap envite w vin jwe pou yo.